fè de chen janbe. Diri a pa kuit. Manje a pa manjab. M kòmanse pran sans wi la mwen pa pran mwen abitid. Ou fè yon bon vinegèt. Ou fè yon pla de merde. Se bon. Vrèman konpliman. Kiyès ki chèf? Se non emisyon sa a ke nou pral gade la. Emisyon sa a, se yon konkou ke y ap fè avèk 2 kwizinye ki pral gen 45 minit pou yo fè yon pla e aprè y ap kenbe 2 sèlman ladan yo. Oke, jodi a nou genyen kwizinye Julie. Nou gen kwizinye Nelson. Nou gen kwizinye Marcha. Avèk kwizinye Valdo. M ap prezante nou Chèf David li menm ki pral bay pwosedi kòman konkou a pral fèt ak 4 kwizinye sa yo. Jodi a nan Kiyès ki Chèf nou gen 2 engredyan prensipal. Nou gen grenadya epi nou gen chat wouj. Chat wouj la se yon engredyan anpil moun vrèman pa renmen men anpil moun renmen l. Grenadya se yon engredyan ke nou itilize pou nou fè ji e nou itilize l pou nou fè sòs e jodi a la se li menm ki prezante. Apre 2 engredyan sa yo, chèf la, chèf yo gen aksè a tout tab la nèt. Yo ka itilize melon, yo ka itilize diri, yo ka itilize pòmdetè, yo ka itilize kawòt pou yo bati pla. Nou gen 45 minit, nou konn règ je an. Jodi a n ap jije nou sou sanitasyon, n ap jije nou sou prezantasyon, sou gou e jan nou trete engredyan nou ba nou jodi a. Kiyès ki chèf gen 3 jij ladann jodi a la. 3 jij ki pral pou ki pral la pou jije 4 kwizinye. Ou gen jij Durocher. Jij Marvin. E jij Gus Gus. Fò nou di moun yo kiyès ki chèf genyen 3 sponsò ladann. Se Avani ki bay tout pwodui lokal sa yo la, se Bon Gou ki bay sipò l e se Asosyasyon Diri Ameriken ki la, ki pèmèt ke emisyon Kiyès ki Chèf la reyalize. Alò la, kounye an la, pandan ke mwen pral konte jiska 4, m mande tout kwizinye yo pou yo pare kò yo pou ke bagay la kòmanse. 1, 2, 3, epi 4! Tout moun kòmanse! La a nou ka wè ke kwizin nan kòmanse gen bwi ladan l, sa vle di ke tout moun ap chèche sa pou yo chèche a, pou yo kapab fè pla ke yo mande yo a. La a nou gen Nelson ki gentan atake tab la anvan. Nou wè misye pran zonyon, misye pran pòmdetè, misye pran piman. Jòj, sa pou yo chonje, se 45 minit yo genyen. 45 minit, m twouve ke vrèman ke y ale dousman, paske chak segonn konte, paske la m poko wè ni Marcha, ni Julie vin sou tab sa la, vin pran sa yo gen pou yo pran. Sa ankò, m poko wè pyès moun manyen engredyan ki sipoze itilize nan manje a jodi a. Finalman, nou wè Julie antre sou. Wi, Julie rantre, men nou poko janm wè Marcha. E l ap pran ti lay, l ap pran ti pwawo, ti pwa tann li, sanble l pral fè yon epis kreyòl. Monchè, sa m renmen de engredyan sa a, se vrèman mwen menm kòm yon chèf de kwizin, se youn nan engredyan m renmen anpil. Gen anpil bagay ou ka fè avèk chat wouj la. Ok. Gen moun ki renmen l paske li parèt yon bagay glise, li yon jan efreyan, ou konprann sa m di w la. Men se yon bagay lè w byen kwit li, ou byen poche li, li ka fè mirak avèk grenadya. So m pa konn ki entansyon chèf yo, n ap swiv yo toujou pou wè sa yo pral fè. Konbyen fason ou konnen ke yo kab kwit Monchè, pou m ba w jis nan tèt, jis panse sèlman, m ka di w 10 fason la ou ka fè l. Ok, 10 fason. Konprann ou ka fè l, men gen plis ou ka fè l wi alò. Non, mwen dakò, men ou menm ou di m. Oh, men gen, klè, ou ka fè li, se vrèman, jan m di w lan, se anpil moun pa renmen l an Ayiti paske yo di, ah, ou pran chat wouj, se non, jan bèt k ap nan lanmè bagay sa yo, men se vrèman yon bon engredyan. Konprann? Epi nou genyen anpil nan lanmè nou isi, ou pa bezwen enpòte l, konprann, se bagay lokal. Men èske gen, m ap poze w kesyon konsa, èske gen yon fekilan ki ale plis avèk chat wouj la ou pa? Monchè, pou m pa bay poul. Ok. Mwen menm pèsonèlman, gen anpil fekilan sou tab la la m te ka itilize. Ok. Pou m ale avèk chat wouj mwen an, depandaman jan m t ap fè l la. Men, m ap bay yon ti boul kanmenm. Diri an, men diri ka fè. Wi, bon, kiltirèlman palan, si pa gen diri, pa gen manje. Pa gen manje. Ou konprann, sa se yon ti poul nou gentan ba yo deja. Ok. Chèf Nelson, oh, kizinye Nelson, m wè w pran chat wouj lan, sa w panse de engredyan sa a menm? Se yon engredyan ke m renmen anpil. Se yon engredyan ke m renmen anpil. Ok, ok, ok. Wi. Ou gentan gon ide kòman ou pral travay li la? Ou gentan gon ide? Ou ka ban nou yon ti poul oubyen? Ou ka di nou toujou? Ou ka di nou toujou? Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, medam yo, m wè nou nan vesèl la toujou, m pa p anmède nou non la. Pa anmède nou? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Mesye Valdo. Monchè, m konnen w ap pèfòme nan domèn nan kèk tan. E ou se yon nèg ke m toujou m ap swiv lontan. E jodi an lè w vin la pou vin pwouve w ke ou se yon chèf. Paske tout moun ap plenyen, ap pale kiyès ki chèf, kiyès ki chèf. Ou menm ou pran lari an, ou vin nan konpetisyon an la. Yè ou vini, jodi a ou vini ankò, ou vin di ke se yon chèf ou ye. Kisa w pral fè a chat wouj sa a menm? Esplike nou. Bon, e chat wouj sa, e pla ke m pral fè a, m gentan panse. Fason ke m ap fè l la, e m panse, bon, m ap chèche yon mwayen pou m te kapab griye l paske. Ou ka griye l? Wi. Ok, ok, ok. Paske fason sa, l ap pi rapid pou mwen. L ap pi rapid pou ou. David, n ap raple tout moun yo ke 5 minit deja pase deja nan 45 minit lan. Se ki fè ke tout kwizinye yo, fò yo konnen ke yo rete 40 minit. Monchè, 40 minit pou fè yon chat wouj, se anpil tan menn. Se vre? Ou ka bati yon kay a 40 minit yon. Ah, ok. Chèf Gousgous, sa w panse de chat wouj lan avèk grenadya? Sa w panse de 2 engredyan sa yo patikilyè? M ap met timoun yo nan cho, paske kareman ou konnen m konn bagay la deja, m li liv la. M wè fèy yo pa itilize, m wè seleri a toujou rete kote l ye a. M pa wè yo anmède piman, m pa wè yo anmède zorèy si. M pa konnen. M genlè yo anmède sèl la menm jan ayè tou, m pa konnen. Nelson, e w ap fè yon bagay la, si m di chèf yo ap fè l, ou ka al an cho, paske m wè w pran chat wouj lan, ou mete l nan yon dlo w ap bouyi l. E sa ki vle di ke la, ou gentan gen yon tandans pou l vin rèd wi frè m. Marvin m ta byen renmen w fè w vini. Marvin m ta renmen fè w vini e vin fè w gade. Nelson, kòman w ye? Sa w ap prezante m jodi a? Se yon sòs m pral prepare pou nou, Fruit de la passion, avèk. W ap fè yon sòs avèk pyèv la, epi aprè sa? Avèk yon ri. Avèk yon ri? Wi. Sa sèlman w ap mete nan sa sèlman? Non, m ap mete lòt bagay, men m ap mete. Men èske w ap epate m? Bon, m panse m ap epate w. Ok, n ap tann ou. Ki stil de cuisson ke w ap fè avèk chat wouj la? W ap sote chat wouj la? E ou panse ke konbinezon sa l ap epate jij yo? L ap rive sou mwen? Wi. Ok. Alò, chèf Marvin, sa w wè? Sa w wè, sa w wè, sa w wè, sa w wè? Bon, pou chat wouj la, m wè ke tout gwoup yo, chak patisipan yo ap manyen chat wouj yo nan resèt pa yo. M wè y ap tape chat wouj la, yo ban m yon ti ide de sos yo. Nan moman sa n rive la, nou se sèlman se ret tann pou n al goute e manje, epi pou nou wè kisa nou jwenn. Ban m mande w yon konsèy, ban m mande w yon ti konsèy tou piti, kòm nou gentan kòmanse, m ap poul. Si se ou menm, sa w t ap fè a pla sa a? De grenn bagay sa yo la. Oh, yon pakèt bagay. Bon, mwen menm pou kòmanse chat wouj mwen renmen, se pa poul l ap ye, fò ta bouche zòrèy yo wi. Mwen menm mwen renmen itilize chat wouj mwen an salad anpil. Epi grenadya a, mwen menm grenadya a m fè anpil bagay avèk li e sitou Grenadya a gen yon bon vinegrèt ansanm avèk li. Li fè yon bon ayoli, li ka fè yon bon vinegrèt. Donk chat wouj la m itilize l le pli souvan griye epi m depoze l sou salad mwen. M ka fè yon ceviche avèk li, m ka fè yon pakèt bagay ansanm avèk li. Men sa pral depann de kiyès ki sou resèt la, ki men k ap fè l e kòman l ap tape epi pou l konnen kisa l ap jwenn. Mèsi chèf Marvens. M ta swete yo pran enpe nan poul ou ba yo a la. M pral fè yon ti vizit avè yo ankò. Chèf David, kite m poze yon kesyon. Yè se kankou m sonje ke w di ke anvan w atake yon pla, fòk pla deja fèt nan tèt ou. Evidaman. Evidaman. Se paske m wè w poze kesyon a de twa kwizinye la, men se kankou m ta di w yo poko fin deside yo. Yo poko deside e se sa k pwoblèm lan pou mwen menm. Paske mwen menm si m t ap fè pwofesè pou yo jodi an la, m t ap gentan wè yon seri de bagay konsa paske lè m di sitwon, m sipoze pran gou sitwon an la. Ok. Lè m di grenadya, m pran gou an la. Ok. Se di chatwouj, melanj an fèt deja. Sa vle di ke resèt la bati lan tèt ou avan tou. Alright. Sa vle di ke la, yo menm, m pa konn si se presyon challenge lan, m santi ke se a men yo y ap fè resèt la kounye a la. M ap gade Chèf Nelson k ap kale yon pòmdetè, misye ap pran tan, se pou grenn li l ap fè yon pòmdetè, li gen tout jounen an ladan l. Misye bliye se yon konpetisyon li ye. N ap envite chèf Durocher si l ka fè w parèt bò kwizin nan pou nou. M wè w koupe an, w ap dice, so ou si ou konfyan de sa w ap fè a? Chèf Diocese, kisa w wè? Pase m wè w fè yon vire lon la, m wè w pa pale anpil men w ap souke tèt ou. Kisa w wè konsa? Sa k pase konsa? Ou konnen, teknikman, ou pa ka kòmsi presipite sou sa moun nan fè a. Fòk ou swiv yo. Ok, ok, ok. Paske se moun nan ki detantè de sa l ap fè a. Ok, ok, ok. Men basically, gen bagay ou wè. So, ou wè gen bagay k ap fèt la. Gen bagay k ap fèt. Bon, mwen m p ap fè djòlè. An 10 minit, m te gentan bay pla m nan deja. Gus, Gus. Kisa w ap fè pou nou la, Julie? Bon, m ap fè yon chèpe de poulpo epi avèk yon salad de ri. Salad de ri? Enben, ok. Sa w gen nan djakout ou pou nou la? Nou pote anpil bagay wi, n ap travay serye wi la. N ap travay serye? Pa pran sant nan pòs ou a non. Diri k ap kwit, poko pral pran sant. Diri k ap kwit? Diri a te ka gen sant monchè. Makomè kòman w ye? Kisa w pral fè la a? M pral fè yon sos avèk chat wouj la. W ap fè yon sos avèk chat wouj la? Wi. W ap ba nou l avèk lam, patat, bannann? Non, avèk yon ri pilaf. Ri pèsiye. Kisa w ap fè pou nou la a? Ok. Bon, chatwouj pa m nan, m prale, m ap pase l nan pwèl an, fè l a la pwal. W ap fè l a la pwal. E answit m ap gen yon pòm sote. Enteresan. Wi. Mesye Nelson kounye a la, misye ap sote yon ti lay avè yon ti ten. Ten an se yon lòt epis ke m renmen anpil. Misye ap fè yon bagay yo rele sofrito. M pa konn si se la m ale avè w, yon sofrito w ap fè la. Misye ap fè yon sofrito, sa vle di se yon tip de preparasyon an stil de latino. E bon m pa bon manti, m gentan renmen konpozisyon misye a. M renmen sant, m renmen aroma m ap jwenn nan la. Ah, ok. Bon sa w ap fè la, se yon bouyon, se yon bouyon w ap fè, esplike nou byen, se yon bouyon peche w ap fè? Se yon bouyon peche w ap fè? Hein? Esplike nou paske. Ok, wi chèf, sa k pase, e m ap bouyi l. W ap bouyi l? Wi, paske premye fason m te bay la, ok, ou te gentan ban m esplikasyon sou li. Donk m ap bouyi li, e m ap tire sòs la pou m enkòpore li ansanm avèk nan grenadya. Oh, ok, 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 ok. Chèf Durocher, vin fè yon koudèy non pou w wè kijan bagay yo ap pase la. Èske w panse nan 10 minit lan w ap gentan fini? M panse sa. Ann ret konfyan. Anfòm. M wè w gen bèl koulè. On bèl koulè, bèl koulè, bèl koulè. Ok. Ann swiv. Hello, hello. Nan ki nivo w ye? E mwen la, m ap prepare sos la. W ap bon nan 5 minit? M ap swiv. M ap swiv. M ap gade wi mwen menm. Ok. Waldo, kòman w ye la brother? Mwen la anfòm. 5 minit, w ap prè? N ap goumen. N ap goumen. Chèf Joje, youn nan bagay mwen ka reyalize pou mwen, bon, m ka di w m santi m lan mwen menm la, men kè m fè m mal anpil. Jòj, m p ap kache di w m tris. M tris anpil, sa k fè m tris paske yon engredyan kòm yon chat wouj, kizinye yo maltrete chat wouj la menm. Kòm mwen m gentan chèf deja, kòm yo menm se yo menm k ap chwazi kiyès ki chèf, n ap kite yo jwe nan fason pa yo. Sa w wè devan la? Non. Gen moun m wè k ap goumen. K ap goumen. Gen ladan yo m jwenn koulè. Ok, ok. M jwenn sant. Ok. Donk sa rete pou nou jwenn gou a. Gou, gou. E genyen tou, bon. Ou pa konnen. M poko wè chèf la. Ou poko wè. N ap swiv. N ap swiv toujou. Mwen Valdo sou presyon la, misye ap kouri, Bon. Misye kouri pase Nazon wi menn. Bagay serye? Oh, jan mwen misye ap kouri la. Misye al nan seleksyon pou l ale monchè. Bon sa k konnen pase misye? Misye chanje mind li twòp. Misye pa fikse sa l vle fè a. Non, mwen se sa mwen, misye chanje mind li twòp. Twòp, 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 twòp. Misye gentan fè 4 manje la, tan pou l ta fè youn li fè 4 diferan manje. Chak manje misye fè, li chanje li fè yon lòt manje ankò. Li pa fini l. Li pa fini l. N ap tann pou n wè. Men David, pa rapò a yè, a premye, premye emisyon an, bon gen bagay k ap tonbe. Bon, se nòmal, se nan kwizin. Wi, wi, lojikman. E pa rapò a premye emisyon an, èske w twouve ke yo manyen engredyan, paske m twouve menm bagay la. Monchè, ou konnen ou bay kwizinyè a 2 engredyan pou l travay. Vle pa vle, mwen m ta vle l itilize tout, men se li menm k ap fè manje a lan gou l, lan sa, lan fason pa l. Se li pa egzijan pou m di l ke l sipoze itilize tout tab la. Mwen m ta renmen vin la m itilize tout tab la, men li pa egzijan. Ou konprann sa m di w la? N ap salye Avani Bon Gou avèk Asosyasyon Diri Ameriken ki pèmèt ke cho Kiyès ki chèf la fèt la jodi a. Konkou a, nou konnen gen 4 kwizinye ki te gen 45 minit. Oke, se ki fè lè a rive, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! N ap di ke tout kwizinye yo pèdi otomatikman 5 pwen pou pa fini a lè. 5 pwen, sa vle di ke nou pèdi 5 pwen. Kanpe, kanpe. Kanpe, e fò etenn founo yo? Èske fò founo yo etenn? Founo etenn. Tout founo etenn. 5 pwen fò pa fini. Tout moun leve men yo. Kounye a la, m ap ba nou 5 minit pou nou. Non, non, talè, talè, talè. On bagay nou te deside antre 3 jij yo. Nou p ap bay 5 minit. Men, n ap ajoute yon grenn engredyan. Nou p ap bay 5 minit, n ap ajoute yon grenn engredyan. Pou yo enkòpore lan pla a pou fè yon lòt pla. Ouh. Non, chèf, ou fè l twò fasil. Ou fè l twò fasil. W ap chanje engredyan an? Ou fè l twò fasil, monchè. Berejèn. E vre. E vre. E m renmen lè w fè sa. Anmwe. Wouyy! Non, m te vle. Twò fasil. Twò fasil tou? Twò fasil. Misye fasil tou? The squash. Misye pa fasil non. Pa fasil? Non, misye pa fasil. Men zaboka. Wi. Bon, zaboka ka itilize Men sa pa yon challenge non, zaboka chèf. Oh! Sa pa yon challenge. Enben ok. Yo ka fè yon salsa. E pa vre. Yo ka fè nenpòt sa yo vle. E pa vre. Sa pa yon challenge. Talè, talè, m poko, non, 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 e pa konsa. E talè, kanpe, pa fè anyen, anyen ankò. Pa gen moun k ap travay. Silteplè. Nenpòt moun ki deplase la, li diskalifye. M te ba nou, m ba nou yon engredyan sekrè, m pral ba nou yon epis sekrè kounye a. Wi. E! Zanmi. Ok. Sa w ap fè la? On soup, on soup joumou w ap fè? M poko konn sa ap fè baz. M bare planch ou. Mete l la pou ou. Paske ou pral rekòmanse. An 10 minit, n ap enkòpore ni zaboka ni seleri a anndan pla n t ap fè a. 10 minit. 10 minit, 10 minit ke jij yo bay avèk 2 engredyan an plis. Yon epis. Yon epis avèk yon zaboka. Kounye a m pa konn kisa yo pral fè. M pa t wè sa ap vini, m pa t wè sa ap vini. Ou pa t wè sa ap vini? Non, m pa t wè sa ap vini ditou. Ebyen ok. Yo gen chans toujou wi menn. Yo gen chans toujou. Yo ka fè anpil bagay a zaboka sa a. Yo gen anpil chans toujou. Èske zaboka se yon fwi ki oblije rete kwi? Non. Gen plizyè bagay ou ka fè avè l. Pase banm esplike w byen. Fwi yo versatile, konprann? Nou menm nou abitye. Sa nou rele zaboka a, nou rele the Caribbean caviar.